Mwen vle fè ti rapèl de vwayaj prezidan repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse, ki pran avyon maten an, li te anviwon 5 è 45, kote li rann li nan peyi Turki, li al patisipe nan fowòm diplomasi k ap fèt Antalya nan peyi sa a, e tèm ki pral abòde se kesyon sekirite, kesyon enèji, kesyon envestisman. Donk lè chèf leta a tounen, l ap gen pou l bay plis presizyon sou sa ki di ak kiyès li rankontre ak sa k soti nan vwayaj sa a li al fè nan peyi Turki. Mwen ap anonse nou, jodi a, Premye Minis AI a Doktè Claude Joseph ap entèvni devan Konsèy Sekirite Nasyonzini an. PM nan ki ale an pèsòn, piske se yon rankont ki ekstrèmeman enpòtan, li pral bay yon eta dè lye de sitiyasyon an ann Ayiti, ki tou yon reyaksyon pa rapò a dènye rapò Konsèy de Sekirite a te fè soti sou sitiyasyon an ann Ayiti. PM Claude Joseph pral renouvle devan Konsèy Sekirite a, kidonk devan lemond antye, volonte Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse, pou gen eleksyon ki reyalize anndan peyi a ane sa a, pou ke li remèt pouvwa a bay yon lòt prezidan lè manda l fini ki se dat 7 fevriye 2022 kwè nou tout konnen l. PM nan pral genyen pou li renouvle tou detèminasyon chèf leta a pou l kontinye avèk pwosesis dyalòg la pou nou rive nan yon gouvèneman dinyon nasyonal. E dispozisyon chèf leta a pran pou rekondui PM Doktè Claude Joseph nan tèt primati a, sa montre yon lòt fwa sans douvèti li, volonte l pou ke l kontinye diskite avèk aktè yo nan enterè Ayiti, nan enterè pèp ayisyen pou yo genyen yon lòt gouvèneman. Men an menm tan, chèf leta a kòm moun ki responsab pa ka kwaze bra l ap tann. L oblije avanse sou wout eleksyon yo, sou wout referandòm konstitisyonèl la pou ke demokrasi a li kontinye boujonnen isit ann Ayiti. Dènye rapèl ki ekstrèmeman enpòtan, kouwè laprès konnen l, genyen manda Konsèy Konsiltatif Endepandan an ki renouvle pou 45 jou. La ankò, Prezidan Jovenel Moïse montre nouvo tèks konstitisyon ki an deba a, se pa tèks pa l, se pa pwojè pèsonèl li, se yon pwojè ki deja la depi plis pase 10 an, li sèlman fè swivi pou ke pwojè sa a li vin yon reyalite. Donk, gon premye jè ki te rann piblik, gen anpil sektè nan sosyete a ki reyaji sou li, ki fè dè pwopozisyon bay CCI, ebyen, jodi a, chèf leta a rann li kont fò pwosesis la avanse demokratikman, ebyen, li bay CCI yon ti ralonj pou ke yo teni kont de tout reyaksyon, tout sijesyon, tout pwopozisyon y ap resevwa pou ke yo pwopoze yon tèks final e popilasyon an li menm, nan yon egzèsis demokratik, pral di wi li dakò pou nouvo tèks la oubyen non li pa dakò. Donk, pou moun k ap di ke konstitisyon an pa dakò yo fè chanjman ladan pa vwa referandè, moun sa yo vrèman fè fos wout, oubyen se inyorans, se li yo pa chwazi li atik la, oubyen se mechanste. Paske anpil fwa, lè moun isi di w se politik y ap fè, yo prèske di w yo ka fè nenpòt kisa. Konstitisyon an pa dakò ou fè chanjman ladan l pa referandòm, men pa gen ankenn pèp sou latè ki kondane pandan tout egzistans li pou n rete anndan yon grenn konstitisyon. Donk, pèp ayisyen gen dwa pou li vote yon lòt konstitisyon pou l di l dakò ke jèn fi ak jèn gason dwe entegre plis nan politik. Pou l di l dakò ke dyaspora a gen yon wòl ki pi enpòtan ke l ka jwe nan peyi a. Pou l di l dakò ke inivèsitè yo ka plis entegre yo. E nouvo tèks la se prensipal chanjman sa yo li pwone. Fondamantalman kesyon chanjman de rejim politik. Nou tout ki la a kòm jounalis pwofesyonèl enfòmasyon, tout popilasyon an k ap gade nou, k ap tande nou, se chak jou nou tout ap soufri de reyalite sa a. Kote lè yon prezidan vini pou l mete yon gouvèneman kanpe, yon premye minis, pou l al travay, li enposib. Li prèske enposib paske sistèm sa a te vle ke palman an jwe yon gwo wòl, se depite ak senatè k pou di prezidan an, men kiyès ki pou premye minis, men kiyès ki pou minis, si se pa sa yo p ap vote. Nou tout ki la a soufri de sa, e peyi a soufri de sa. Mentnan, avèk nouvo tèks la, lè pèp ayisyen fin vote l, nou pral genyen yon rejim prezidansyèl. Kote ke, lè prezidan an soti nan eleksyon, li fè kanpay ak yon vis prezidan, Ebyen prezidan an ka fin prete sèman 7 fevriye o maten, menm 7 fevriye a, li monte gouvènman l, 8 fevriye gouvènman an enstale l kòmanse travay. Donk se gwo gwo chanjman sa yo k ap bon pou peyi a, k ap bon pou pèp ayisyen, nouvo tèks la pwopoze. Men kounye a, gen de moun ki di yo se demokrat, ki ap pwone yo nan sektè ki di yo ap fè demokrasi. Men, atitid yo, konpòtman yo, diskou yo montre ke yo pa demokrat. Yo vle anpeche deba fèt sou konstitisyon an. Yo vle anpeche popilasyon an al di ke l dakò ak pwojè sa a. Donk, se demokrasi, li gen règ li, li gen egzijans li. Si w di se demokrasi w vle fè, lè w tande se eleksyon k pral fèt, ou ta dwe kontan pou w al vann vizyon w, w al vann rèv ou bay popilasyon an, si l dakò pou l vote w, si l pa dakò pou l vote yon lòt. Lè w di ou vle fè demokrasi, ou vle, ou dwe fè echanj. Ou dwe dakò pou w al nan deba. Ou dwe gen tolerans. Men demokrasi pa mache ak tranzisyon. Demokrasi pa mache ak vyolans. Demokrasi pa mache ak entoksikasyon. Demokrasi pa mache a mache fè manti sou moun tout kote, pirate kont moun sou rezo sosyo, fè moun fè deklarasyon yo pa fè. Sa yo pa demokrasi. Demokrasi pa mache a itilize gang pou atenn objektif politik. Sa yo pa demokrasi. Donk, chèf Leta a, nan konpreyansyon l de sitiyasyon an, nan espri douvèti li, li toujou an diskisyon avèk dè aktè politik e li espere, li swete ke y ap konprann nesesite jodi a pou nou met ansanm pou pèp ayisyen ka genyen yon gouvèneman dinyon nasyonal, nou gen referandòm nan ki reyalize, nou gen eleksyon yo ki fèt, nou gen lapè nan peyi a, nou gen sekirite pou ke tout moun ka al nan aktivite yo. Mèsi anpil. E pou kesyon vaksen an, avan m rive sou li, pèmèt mwen di pou kesyon kovid 19 la ki lye avè l tou, e menm mezi yo, yo toujou kenbe. Dayè n konnen eta dirjans sanitè la li renouvle. Gouvènman kontinye mande popilasyon an pran prekosyon, mete kach ne, jan m wè nou fè l la a, lave men nou souvan, respekte distansyasyon sosyal la, epi si ke nou pa gen gwo bezwen, pa soti yon fason pou n evite ke nou trape maladi a. Nan nivo Leta, nou wè tout dispozisyon ki pran yo, wotasyon ki fèt nan enstitisyon piblik yo, kach ne ki egzijib, epi dlo ki disponib pou moun yo lave men yo, se yon fason pou ke nou fè le pli defò posib pou anpeche maladi a antre sou nou. Sou kesyon vaksen an, efektivman, gen diskisyon ki ap fèt ant otorite ayisyèn yo ak otorite amerikèn yo. Natirèlman, ministè sante piblik ap pilote. Dè ke konklizyon yo fini, gen detay ki disponib, m ap toujou vini pou nou echanje yo jan ke nou fè l jeneralman. Men pou kouwè l ye a la, yo poko fin konkli modalite vaksen yo ap rive isit, kòman y ap bay yo, ki vaksen y ap ye, ki dispozisyon pou moun pran pou pran yo, nou poko gen detay fen sa yo. Osito ke nou genyen yo, n ap kominike yo bay laprès. Mentnan pou kesyon chanjman de konstitisyon ke zanmi laprès la te pwopoze a, nou anpil ki la petèt te ka li yon gwo otè tankou Montesquieu ki di ke la loi dérive de la nature des choses. E moun ki branche an relasyon entènasyonal, nou toujou tande y ap pale de la souveraineté des peuples. Donk, a chak fwa ke yon popilasyon rive nan yon sitiyasyon, nan yon moman done, vin genyen de reyalite a tou lè nivo, ni sou plan sosyal, ni sou plan politik, ni sou plan kiltirèl, ki mande ke l adapte l a sa k genyen kòm nouvèl reyalite. Mentnan, sou kesyon sekirite a, nou konnen kòman li konplèks, reyalite yo n ap viv yo, e m ka di zanmi ki poze kesyon an, e nou wè gen travay k ap fèt. Se si gen anpil pwoblèm sou le teren, gen batay ant gwoup ame, gen de sektè ki lye a de gwoup ki konplike sitiyasyon an sou le teren. Nou tout wè la sa k pase Matisan Gran Ravin dènyèman. De gwoup k ap batay pou teritwa e nou wè ki entèvansyon, ki dispozisyon lapolis pran pou ke l jwe wòl pa l pou sekirite a tounen. Gen lòt aktè, jan DG lapolis la te siyale l, ki gen wòl pa yo pou yo jwe tou. Nou wè dènyèman kòman lapolis libere 3 sitwayen nan Titanyen ke bandi te kidnape depi plizyè semèn. Moun yo soti vivan, gen yon bandi k tonbe, gen yon lòt ki blese, lapolis ap kontinye chèche moun ki enplike yo. Donk, an depi de tout difikilte, lapolis la ap fè anpil efò pou l jwenn rezilta. Men gen anpil lòt sektè nan sosyete a, nou menm jounalis, nou menm sitwayen, sektè prive, sosyete sivil, pati politik, tout moun gen wòl pa yo pou yo jwe. Paske sekirite a pa zafè gouvènman, li pa zafè lapolis, li se zafè nou tout, piske nou bezwen sekirite pou n fè travay jounalis nou, pou n fè travay pwofesyonèl nou, pou popilasyon an tou vake ak aktivite l.